nan sans sa. Misye pran pòz li renmen m, poutan m pa kwè nan lanmou gen tout sa. E vre oh, pa janm di sa cheri. Epi lè w wè w ap soufri konsa pou yon nèg e lè sa l renmen w. Pa misye a egzajere. Depi nèg la gen nèg la ou pap janm ka, depi w pa asepte soufri pou li. Li menm ap vin wè ou pa renmen l e konsa tou li menm li gendwa pa renmen w tou. E konsa tou gen bagay renmen l renmen w ki fè l ap fè w soufri konsa. M pap kapab non sans, m pap kapab vre. Bon kote l kòmanse di, si l di m pa prale, sesi bagay. L ap gade, l ap panse tout kote k negatif yo, l deja pa prale. E mwen menm, fòk m ale. Ou wè sa? Li menm k ap wè l pou kont li. Sa k ap fèt la ti baz? Ah monchè, ban m lamen tankou yon gason, ban m lamen tankou yon gason. Sa k ap fèt la menm? M pase lakay ou menn, yo di m ou pa la, yo di m e sou plas la m ap jwenn ou. Sa k pase w menm? Pwoblèm. Son aritmetik ou ye menm. Chak, mwen m poko janm kwaze avè w menm epi pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Kisa k pase menm? Kiyès? Kati? Ha? Atis? Ok, ki pwoblèm li ba ou? Ou konn sa manzè a rive di m? Oh wi, li pral nan piknik. E li pa t di m sa. Atis, konbyen fwa pou m di w, konbyen fwa pou m di w Kati pa renmen w? Konbyen fwa pou m di w Kati pa renmen w? Dayè, tout jounen, gade. Pa bliye ke m di w menn, fanm sa pa renmen w menn. Nan ka sa, kisa m ka fè? Bay fanm nan vag, bay fanm nan vag, fanm nan pa renmen w. Chak jou pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm menn. Atis, ou pa tande sa menn. E pase m pase chèche w menn, m al dèyè w lakay ou a, m pa jwenn ou, m pase chèche w la. Pou n al nan repetisyon an menn, desizyon an, ou pa pou, ou pa pou. Jan m wè w la la, atis, ou p ap ka al nan repetisyon an, mwen menm m lage menn, m ap di tout nèg yo menn ou p ap ka al nan repetisyon. M ap fè yon lòt nèg ap kenbe pou ou jodi a menn. Men, ok atis, kòm se aritmetik ou ye tout jounen w nan afè bagay pwoblèm, pwoblèm, jere pwoblèm ou tande, men pa bliye m di w fanm nan pa renmen w, m ale tande ti baz. Men ok. Men ok, dakò, dakò atis. Babay. M di, m di, m gentan pale avèk misye, m di misye fanm nan pa renmen. Sa Dani fè m la? M di m ap vini, avan yè l fè m bagay sa, men l fè m menm bagay la ankò non la. Bagay se sove pou mwen. Cheri, m la, m ap tann ou, kote m te di w la, nan bar lan. Ah ok, ou tou prè a? Ok, ok cheri, m ap tann ou. Ya, sa k ap fèt la cheri? Ah, ou lage m pa janm tande w. Kòman ou menm a mennaj ou ap boute la? M konnen ou menm ansanm avèk nèg sa nou vire tounen nou toujou nan pwoblèm, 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 pwoblèm. Kòman w ap bouje ansanm avèk li la? Oh, misye sot rele w la ou nan pwoblèm ansanm avèk li? Cheri, m toujou pale w, m di w nèg sa pa renmen w. Fòk ou ka tande m di w nèg sa pa renmen w. Konbyen fwa pou m di w sa menm? Wi, nèg sa pa renmen w, nèg sa pa renmen w. Fòk ou konnen nèg la pa renmen w. Fòk de zye w kapab ba ou nèg la pa renmen w. Tout jounen, ou pa ka di m ansanm avèk yon nèg tout jounen pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. An palan de sa, kote w ye la m tande pil bri sa yo la? Piknik? Ou ta envite m machè. Gad kòman w move moun. Fakilte a k ap fè piknik? Oh my God! Waw, c'est bien dommage man. M p ap ka ale non. Ya, m p ap kapab ale. Ah bon, w konnen m pa gen mennaj. M p ap kab ale nan piknik lan. Sa vle di ou vle di m nou ou pa gen mennaj, m pa gen mennaj nou ka ale? Ah men pa gen pwoblèm. Ah pa di m tou lè bagay, tou lè bagay. Ya, ah men pa gen pwoblèm cheri. Pa gen pwoblèm, pa gen tou lè bagay, tou lè bagay cheri. Konprann? Byen pran fanm nan. M di misye fanm nan pa renmen l, m di fanm nan misye pa renmen l. Bon ba. Wi. Ah sista, mennaj mwen pa vle non. Sa l di w menm pitit? Ah li di m konsa se plezi san retou, m pa konnen. Kòman? En plezi san retou. Kòman en plezi san retou an? Sa vle di nou prale nou p ap retounen? Ba moun nan pawòl, ba l pawòl. Tout sa m di l, li di non, m di l al ansanm avè m, li di non l pa prale. Ou pa prale? Wi, m p ap prale, se paske li di m konsa se en plezi san retou. Jis m pa prale, si l di m non, m pa ka fòse, si m gon bagay ki rive m, jis l ap konnen. Antouka, pale avè l toujou, petèt l a chanje ide. W a rele m. A vye mawozo ap pale en plezi san retou, a vle di m prale m p ap retounen. paralize yon ti piknik la. M t ap di w si m mèt al avè l. Ki kote sa? An, Lèziwa. Jis Lèziwa? Wi. Ou pa prale non. M pa dakò. Ah manmi, an e panse m pa t ale. An e sa w ka kite m al? Ah manmi, ou ka kite m ale. Ou vle ale? Silvouplè. Konbyen jou w ap fè? 2 jou. Ok, ou mèt ale. Pinga m gen pwoblèm avè w. Non manmi, ou p ap gen pwoblèm avè m. Mèsi. Ou kite m ale avè w. Kòman sa reponn la? A timoun ye? An kote w chita? Epi c'est fini, tu restes à la maison avec un chien. Fini! Hey, apa w fache? Bon m di w p ap sòti ou fache?